Attention, madame, monsieur, mizik sa se Gade w nan je qu'on écoute avec Mass Konpa ce soir à travers Sogogo. Il faut vous dire bien que je me sens hyper content d'être avec vous. Et jusqu'à présent, ça va, m santi espri a byen mennen m. N ap byen pale, n ap byen fè show a. Yes sir. Epi Mass Konpa te abiye an aya. Djaz la te an inifòm. Bèl bagay, bèl bagay. Men aya, ou pa kap tcheke mikwo sou mizik ou bay nèg la chante a tou non. Kèt. Sa pa bon. Sa pa bon aya. Wouy Bondye. Ou pa kap tcheke mikwo konsa pandan nèg la ap chante brother. Ah. Men sa m di nou an, sa pa bon. Se li k ap chante, kite l chante, sa pa bon, li pa pwofesyonèl. Se sa Benison Jasmin pa renmen m fè a, men se yon dezòd ke sa ye. Fò nou repwoche sa yo wi pou yo korije. Benison Jasmin pran yon blòk pou bagay sa a. W ap koute Chogogo a. Gade w nan je. Ok, se sa ke nou sot ap tande ke batè Mass Konpa a entèprete a. Mwen gen kòm lenpresyon ke mizik sa a, tankou se yon mizik AI li ye. Kit nenpòt moun ki fè l la, se tankou se yon bagay nèg la mete yon bagay, yon sijè. Epi AI fè l pou li. Bon, m pa di a 100% se sa, men pa etone w ke sa ka fèt. Paske nan biznis mizik lan la, AI anvayi etchenmay la. Gon pakèt albòm nou wè ki soti la, majorite mizik ki sou yo se de mizik AI. Nèg yo just met yon sijè, AI fè l pou yo. AI la se yon entèlijans, se yon entelijans, se yon entelijans atifisyèl. Ok? Ou mete tit lan, epi AI devlope sijè l fè mizik pou ou. Gen anpil albòm ki soti la, se de mizik AI ki sou yo. E m al konprann ke li vin poze yon sòt de pwoblèm tou, paske gon videyo m t ap gade de Michael Jackson. Ay, pa bliye m se yon animatè ki fè rechèch anpil. Lè m ap fè yon analiz, m ap gen agiman ase pou m ka fè w konprann sa m ap di a. Mwen vle nou pran san nou pou n koute sa, e blogè ki anba live la, nou ta sipoze koupe sa. Men poukisa m di ke mizik entelijans atifisyèl yo, AI yo, yo anvayi etchemay la, e se youn nan pwoblèm ki vin fè mizik yo pa ka fè siksè jan yo te konn fèt la ankò. Kounye a w pral poze m kesyon. Paske kisa AI la ye? AI la se yon entelijans atifisyèl ki la, sa vle di ki vin rann ou parese antan k imen. Sa vle di gon koneksyon pou te genyen avèk lanati, gon koneksyon pou te genyen avèk lenvizib, ki pou ba w on bagay pou mete nan vizib lan, ki gon nanm ladan l, pou rive sou moun nan, pou vin fè li egzèse on sòt de foli pou sa w fè a, kounye a pa gen sa. Paske sa w fè de pa ou menm kote w te gon koneksyon avèk lenvizib, paske sa nou dwe konnen, tout sa w wè w ap viv jounen jodi a, tout sa w wè ki egziste, tout sa n genyen, mikwo a, tout sa w ap gade la a, se de bagay ki sòti dan lenvizib. Dan lenvizib. Poukisa? Paske lè yon mizisyen, pa egzanp, w ap fè yon mizik, se yon koneksyon ke w genyen. Ou pa konn wè gen nèg ki dòmi, epi l leve, li di yo pote yon tèks ba li, epi nan lannwit lan li konn tou leve epi l ekri tèks la demen, li fè mizik la avèk tout melodi, epi lè nèg sa lage mizik sa ou wè yon efori Kòmsi on eufori anvayi mizik lan, paske se pa yon bagay ki senp li ye, se quelque chose qui sort de l'invisible. Kòmsi se yon bagay jeni w ba ou, espri w ba ou, pou vin parèt, pou vin fè yo konnen kisa w konn fè. E bagay sa pa fèt sèlman o nivo de la mizik. Paske sa m ap pale w la la, m ap pale w de le monde des idées, le monde des pensées, l'éther. Ether la kisa l ye? L'éther c'est le réservoir infini des idées. Tout sa w wè ki nan mond vizib la, madam, mesye, yo te egziste deja nan envizib. E tout teknoloji sa yo ou wè k ap avanse a la, se de moun ki kwè nan spirityalite ki gon koneksyon dirèk avèk lenvizib, ki vin fè yo plis avanse pase w, se sa k fè w ap wè se yo k gen lajan, se yo k ka kreye, k ka konstwi, paske yo reflechi yon lòt jan ke w pa reflechi, sitou ou menm ki se pèp ayisyen. Pa egzanp, an palan de vizib, w pral vin wè ke yon lè m ap tande yon M ap tande yon pastè ki di konsa, o wi, l al nan envizib, li fè yon kout van, epi l fè tout Satan kouri tèlman van an santi. Oubyen ou tande pastè a di w l al nan envizib, li bat Satan. Se tankou sa nèg la ap di a, li di w konsa, Le monde invisible a été conçu pour Satan. Se tankou Lorsqu'on parle d'invisible, on parle de Satan. Ban m di nou mesye dam, nou pa ka fè yon pèp, yon pèp sa. Nenpòt ti tan ou pran pou w reflechi, w ap wè sa w ap di a oubyen sa moun nan ap di w lan se pa sa. M adrese m dirèkteman a moun ki nan levanjil, ki al nan yon asanble, ki kwè nan yon pastè k ap oryante yo mal. Envizib, kisa k envizib? Envizib se tout sa w pa ka wè. E tout sa w pa ka wè yo, se yon mistè l ye pou ou. E tout sa w wè yo, tout sa w wè yo endistenkteman sou latè beni, se de bagay ki egziste nan envizib. Oke? Pa bliye tout sa w wè la a se yon ide, se yon panse ki mete l. Pa egzanp, pou mikwo sa fèt jan w wè l fè a, se yon ide, se yon panse. Pou yo fè iPad la, se yon ide, se yon panse. Pou yo fè òdinatè a, se yon ide, se yon panse. Lelektrisite, sa egziste deja dan lenvizib. Epi, ide a vini de pa yon moun, epi l pataje l nan, li fè l egziste nan vizib la. L'architecture, li egziste dan lenvizib. On moun ki gen koneksyon avèk lenvizib gen ide a epi l konstwi tout bèl achitekti w ap gade nan tout peyi yo, yo egziste. E ou piga w konprann ke sa w ap gade nan vizib yo, yo nan yon nivo plis avanse ke sa ki nan envizib la. Fò nou eveye! Nou kwense twòp kòm pèp. Se sa fè mwen pral di nou madam mesye, mizik, tande wi, la mizik, m ap koute Michael Jackson k ap pale, misye di konsa, gon seri de mizik li gen ki fè gwo siksè, ki gen yon nanm, kòmsi li chante avèk nanm ki fè gwo siksè, se de bagay ki vini de lenvizib. E se sa ki nan mizik lan. Kòman w vle pou yon nèg just rete konsa, ou vle fè yon mizik, epi se yon entèlijans atifisyèl ou bay fè l pou ou, li p ap gen menm enpak avèk lè ou rete konsa nan yon espas pou kò w epi ou gen don an, ou enspire mizik la. Ou enspire melodi a. Se p ap menm bagay la. E mwen menm m ap vit di sa, se yonn nan gwo pwoblèm ke nou genyen nan biznis mizik lan, puiske jounen jodi an, nèg yo vin parese an tèm de pwodiksyon. Majorite albòm ki pase la pase inapèsi. Albòm Kay la. Albòm Kay la e soti la. Ban m yon mizik non ki fè siksè sou albòm Kay la. Ban m pa site pou yo pa al mete m nan zen. Ban m di majorite albòm ki soti la yo nèt endistenkteman, mizapa de albòm Zafèm nan ki te fè yon bon kou. Ki mizik ki soti ki fè yon gwo gwo siksè jan sa te konn fèt nan HMI? Pwoblèm ke m sot avanse toutalè yo plis bagay AI sa a, enben li vin fè gon nanm ki pa gen nan mizik yo, kòmsi gon efè ke mizik yo pa fè sou moun yo piske jounen jodi a moun yo, yo pran bagay yo a la lejè, c'est du n'importe quoi. Ou k ap tande mizik lan, l gon bèl melodi vre, men kiyès ki fè l? Bon, pa egzanp, mwen pral di nou yon bagay. Gon mizik yo te fè pou Bedjine. Jous jounen jodi a, m bezwen konn kiyès ki fè mizik sa, m pa konnen non. Sa l ye, se yon fanatik ki te annik ekri yon bagay sou Bedjine epi entelijans atifisyèl la fè mizik lan, men kòm li te nan yon peryòd kote ke Bedjine t ap resevwa anpil frap, epi mizik lan fè gwo siksè, lè m gade tout moun ap fè TikTok avè l. Men mizik sa e pa Bedjine ki t ap chante, se pa t mizik Bedjine li te ye. Entelijans atifisyèl fè l nan kontèks sa. Èske w wè sa m ap di w? Nan kontèks sa, piske gen yon zen k ap bouyi, kounye a la, yo tou fè mizik lan, li vin alamòd. Men bon m di w, se pa de bagay k ap twò dire paske se pa nanm ou ki fè l. Se yon entelijans atifisyèl ki fè l. E nou nan moman kote ke bagay sa pral trè alamòd, e se sa k fè lè m te fè pòs la, m te di biznis mizik lan pral pran yon gwo kou. Paske pifò sa k pral fèt yo la, yo pa natirèl. Imajine w nèg la ap fè yon videyo klip. Olye nèg la ale yon kote pou l pran yon bèl imaj pou l fè videyo a, epi l monte sou AI, li fè AI ba l imaj pou videyo a. E gen gwo pwodusè, nèg, kòman yo rele nèg sa yo menm? Nèg k ap fè videyo yo. Hein? Nèg sa yo, nèg ou pa ta panse yo ap itilize bagay sa. Majorite videyo kanaval yo la, se videyo AI yo ye. Come on man.